Bonjou, bonswa tout moun k ap swiv chanèl YouTube sa. Anvan w rive pi lwen, mwen envite w klike anba adwat videyo sa, kote w ap gen, w ap wè l make abone. E lè w fin abone, w ap wè yon ti klòch ki parèt, klike sou li, yon fason pou w ka toujou rete konekte ak chanèl YouTube sa ki la pou ba ou tout enfòmasyon ki gen rapò ak lapolis. Brèf, ann ale nan sijè a danble. E jodi an la nou vin pale w de 5 rezon ki koz anpil polisye ap tonbe an Ayiti. E dabò, pou n kòmanse, n ap di premyè rezon an, se paske nou konnen trè byen ke n ap viv nan yon peyi kote ke popilasyon an nou an li manke edike. Sa vin fè ke yo pa konnen enpòtans yon polisye. Alòske a chak fwa ou rankontre yon grenn polisye an inifòm, li ta sipoze enspire w konfyans. Men malerezman, lefèt ke nou menm, nou pa byen edike, sa vin fè ke moun yo pa konnen enpòtans polisye sa a li menm. Yo plis wè l kòm yon danje e yo plis santi yo konfòtab lè yo pami bandi ki bò lakay yo a. Edikasyon nou si l te fèt, edikasyon pèp la, yo t ap konnen a chak fwa yo enfòme lapolis de yon bandi oubyen yon zak banditis ki koze nan zòn bò lakay yo, sa t ap bay lapolis yon longè davans pou yo gentan konnen kiyès ki kòz, ki moun ki te an pèn antre nan zòn nan, kiyès ki gen posesyon zam sa a oubyen ki kapab komèt. Sa konn rive trè souvan ke se yon zanmi, yon fanmi ki mennen moun nan e ke li jwenn posiblite, li wè ke zòn sa a li menm manke pou sekirite oubyen moun yo yon jan pasif, ebyen la li tou tabli katye jeneral li e fè ke dèfwa lapolis menm konn gen difikilte pou l penetre akoz konplisite moun ki nan katye sa a. Dezyèmman, se show off. Nou konnen trè byen ke Ayiti, lefèt ke pa genyen travay, sa vin fè ke anpil moun twouve ke yon senp pòs nan lapolis panse ke yo se sipèsta. Non. Ou se yon senp sèvitè. Sa pa vle di ke ou pa batay pou gen inifòm sa k sou do la. Ou fè akademi, ou se yon pwofesyonèl. Men, trè souvan, polisye yo konn panse ke yo se des stars. Poste foto sou tout rezo sosyal. Pa bliye nou sot pale de mank dedikasyon, premye pwen nou te touche nan videyo sa, ki fè konnen ke pèp nou an li mal edike. Nan gran peyi, se yon fyète pou poste foto w kòm yon polisye. Sa vle di moun sa yo konnen kisa, ki valè, ki enpòtans yon polisye. Men Ayiti, nou poko pare pou sa. Sa fè ke a chak fwa w poste yon foto oubyen yon videyo avèk inifòm, moun nan wè w mal paske li santi ke se ou menm ki ap trake l ankò. E menm moun ki pa nan zak banditis lan dirèkteman, men li rete pasif, e konsa tou yo konn itilize foto nou mal pou yo pale mal de nou. Nou konnen trè byen ke polis la li menm misyon pa l se pwoteje e sèvi, menm ke moun sa w ap aji jan w ap aji an, ou menm ou pa gen pou aji menm jan avèk yo, de se fèt ou oblije pwoteje tèt ou. Grenn mwayen ou ka pwoteje tèt ou, se evite ke plis mwens moun konnen w kòm polisye, se plis posiblite ou genyen pou ou rete an vi. Paske menm moun ou panse w ap sèvi an, se li menm ankò k ap bay enfòmasyon sou ou. Poukisa? Paske li pa konnen si ou menm se pou sa w te fòme, se lajan pa l ki te peye tout enstriktè ki te ba w fòmasyon nan akademi an, e ke yo menm ankò yo la pou yo bay enfòmasyon sou ou, pou yo detwi vi w. Zanmi m yo, kòlèg polisye yo, se yon parantèz m ap ouvri. Mwen ankouraje nou toujou kenbe konfidansyalite nou, pa kite sa pote nou nan tèt nou pou nou panse ke nou se plis ke moun nou ye an. Okontrè, tank ou pwoteje tèt ou de moun ki nan antouraj ou, se plis ou menm ou pwoteje tèt ou de bandi ke ou pa konnen an. Paske ou pa janm konnen kiyès, ki sa l gen nan tèt li. Nou se pwofesyonèl, ann aji an pwofesyonèl. Twazyèmman, se move tretman ke yo ofri a polisye yo. Trè souvan, gen polisye ki tonbe, ki mouri e se pa rapò a move tretman ke yo ba yo. Sa vin fè ke yo pa gen mwayen pou yo defann yo. Trè souvan nou konn tande gen polisye ki mouri avèk inifòm sou do yo pandan yo ap travay. Gen nan yo tou, se an sivil yo mouri swa pandan yo nan kamyonèt, bandi rale yo, fiziye yo, oubyen bandi an t ap swiv yo, li jwenn okazyon an, li fiziye yo, oubyen pandan l dèyè moto. Ou imajine w yon polisye ki apèn sot travay, ki apèn sot bay yon chofè moto kontravansyon, epi se menm chofè moto sa li pral monte demen oubyen pita pou l al lakay li. Si yo te ba nou yon pi bon tretman, m panse li t ap pi bon. Plis moun t ap respekte nou. E si moun nan ou menm, pandan w nan machin prive w, ou te gen dwa di jodi a m p ap pase nan tèl kafou, m ka pase nan lòt kafou a. Men lè w moute kamyonèt lan, li gen yon sèl vwa l swiv chak jou. Donk, bandi an gen plis posiblite, li konnen ki kote ou ka kanpe pou tann kamyonèt lan. Li ka swiv ou, li ka mete antèn sou ou. Donk, m ap ouvè parantèz sa ankò pou m pale avèk mesye ki gen otorizasyon oubyen ki mye plase pou bay polisye yo bon tretman, panse avèk tretman y ap bay polisye yo. E katriyèmman, gen sa ki gen rapò avèk koripsyon mesye nan klas politik yo. E nou pral dirèkteman nan nannan bagay lan. Se sa ki pi mal. Nou konnen trè byen, zam sa yo k ap tire polisye yo, trè souvan, yo konn zam polisye. Donk, kijan yo fè gen zam polisye sa yo? Anpil fwa, se lè yo fin fiziye polisye an, yo sezi l, yo pran l. Oubyen yo friz li, yo pran l. Kisa ki vin rive aprè? Kijan yo fè gen zam pou yo friz yon polisye ki fòme, ki pase 9 mwa akademi, e ke yon senp bandi, yon senp vwayou ki pa menm fè yon mwa lekòl trè souvan, e ke li jwenn yon zam pou l ap friz yon polisye, pitit pèp la, pitit moun ki fè efò k al lekòl? Ebyen, se klas politik la trè souvan ki ap sibvansyone nèg sa yo de tout jan, k ap ba yo zam. Ou imajine w nèg la leve lematen li pa ka manje yon pate men li gen yon T65 nan men l k ap koute plizyè mil dola ameriken. Li gen yon Kalachnikov, li gen yon Galil, li gen yon M14 nan men l. Kote l jwenn li? Yo pi byen ekipe ke lapolis. Donk, se klas politik lan trè souvan ki enplike nan de zak sal pou yo kapab jwenn ora elektoral. Donk, yo prefere ame bandi e afebli lapolis yon fason pou nou menm polisye pou nou toujou nan nesesite e ke n ap toujou nan moute dèyè kamyonèt e bandi an l ap toujou gen bèl DID, bèl Hilux pou l woule. Li pa difisil pou n konprann. E senkyèmman, se mank de pwofesyonalis polisye yo dèfwa. Li pa jeneral, men ann onèt, n ap dakò ke trè souvan polisye yo konn mal aji. Ou pa ka fin arete moun nan pou w chwazi se lè sa pou w ap ba l kout bòt nan pye, pou w ap ba l kout bòt nan tèt. Pa bliye, aprè w fin arete l pa gen anyen ki janm di ke l se yon koupab. Donk, ou imajine moun sa w fin arete w te gentan fin choute tèt li an. Li pa pase 3 jou nan gadavi, li gentan nan lari an. Kijan l ap reyaji, kisa l ap panse de ou? Ti mesye, mwen ankouraje nou aplike sa yo te montre nou anndan nan akademi an. Dezyèmman, yon polisye, nou konn nan ki sosyete n ap viv. Kanada gen polis pa l, Etazini gen polis pa l, nou menm tou, sosyete pa nou an nesesite yon polis pa nou. Ou pa ka di m pou w konnen w ap travay Matisan, Gran Ri, epi pou se lè sa w nan telefòn, zanmi m. Kot vijilans lan? Hum? Mesye, ann refè bagay yo yon lòt jan, ann reflechi bagay yo yon lòt jan. Panse a demen nou, panse a pitit nou, a fanmi nou ki renmen nou, pa kite yo dlo kouri nan je yo ankò. Fò w veye. Ou pa konn kiyès k ap pran foto w pou l al swiv ou. Nou deja y ap mal sèvi avèk nou, donk nou menm nou la pou n pwoteje vi nou, pwoteje tèt nou dabò. Pa bliye sa ti mesye. Mwen ankouraje w, ou menm ki renmen videyo sa, klike sou s'abonner oubyen subscribe. Ban m yon like. Konsa w ap ankouraje m kontinye ba w pi bèl videyo. E nou rete 5 lòt rezon ki koz ke polisye ap tonbe konsa nan peyi an. M gen pou m pote pou nou nan next videyo a. Ankouraje m, pataje videyo sa, fè l rive lwen pou tout moun wè l. Sèvitè w, polis la, an gran jan.